Di m ki lang ou pale lè w ap fè lanmou. Hello, sa k ap fèt, sa k ap fèt, byenvini nan Haitian United Chapter 2. Let's do it. Monchè, jodi a nou pral antre nan rasin manman peyi a. Nou pral eseye bay kèk blag, ok? Ozetazini oubyen nan lòt peyi, yo gen Tom and Jerry. Ayiti, nou gen Bouki a Malis. E nou vrèman kontan de seleksyon nou fè ant Bouki avèk Malis, ok? Monchè, Bouki a Malis ki deside al nan jaden, e yo bezwen, yo anvi manje mang, yo di ok, ann al keyi mang. Nèg yo te rive anba, yo kòmanse ap tire wòch dèyè mang, mang pa vle tonbe. Epi Bouki di konsa, tande, m pa konprann sa k fè mang yo pa vle tonbe, genlè se mi mang yo pa poko fin mi, ban m al tcheke pou m wè. Monchè, Bouki pran tan l, li monte pye bwa, pye mang lan, ap anpil fòse, li rive devan yon grap mang, li kòmanse ap peze yo pou l wè si yo mi. Epi l reyalize, mang yo mi, se jis yo, y ap fè rebèl, yo pa vle tonbe. Epi Bouki desann pye bwa, li pa pran mang lan non, li desann pye bwa, li di Malis, mang yo mi, se kontinye pou kontinye voye wòch, wi, an nou pran pi gwo wòch. Epi nèg yo kontinye voye wòch dèyè, menm mango l sot manyen an. Se ke yon blòdè ki ap mache epi yon moun mande misye, èske l ap difisil pou li pou l kite telefòn li nan men mennaj li pou 2 zèdtan, paske èske yo fè lòt konfyans? Epi li reponn, èske mennaj li konn ranje telefòn pou l kite l nan men l lan? Yeah, yeah, so, istwa konsa, blag konsa, monchè, lè n ap grandi Ayiti, se bèl blag sa yo nou te gen, ou konprann sa m di w? Epi n ap tire kont tout sa yo, kaptenn dèyè pòt, kaptenn anba kabann, you know, jwe woslè, epi jwe domino. E m gon frè, misye se chen l toujou ye, ou konprann? Gwo blòk sou kou l. Paske misye toujou, se chen misye toujou ye, ou konprann sa m vle di w, epi mwen m te bon nan, you know, m te bon nan damye, ou konprann, e kraze dèyè nèg yo dèyè a. Mwen, kisa n te konn fè ankò? Konn fè lago, nou fè sèvolan, nou, e m kwè moun Pòtoprens rele l kap, ou konprann. Ah, monchè, m pran baton pou bagay sa yo tou. Manman m pa t janm vle m fè bagay konsa. Ou konprann? Se moun sal ki fè bagay sa yo, ou konprann? Se mantalite ayisyen, men, paran ayisyen, se jis, ou pa ka eksplore tèt ou vrèman, ou konprann? E gon sans de prestij moun sa yo gen, yo pa vle ou fè tout bagay, ou konprann? So, men nou respekte yo, nou respekte yo. Epi, Ebyen, ok, so, si w gon blag ou ta bezwen konnen, ou ta bezwen pataje avèk show a, fè m konnen. Petèt nou gen dwa envite w nan show a epi nou pale de sa, epi si w gen lòt kont, tankou jan m sot di a talè a, ou vle pataje avè nou, yeah, pataje avè nou. Epi se Moses Show, jodi a se vandredi, chapit 2 nan Haitian United, all day.